pwopoze se yon bon bagay w fè a la. Ok, ok. Dezole pou sa. Dezole tande. Sa va? Aprann. Bon, m pa t gen lechwa, m te rive fè sa m rive an paske se yon misyon m te gen pou m akonpli. E m rive atenn objektif ke m te genyen an, m akonpli misyon m te genyen an. Antouka cheri, m felisite w pou jan w jwe sèn fòm la. Bon, kòm ou deja fè sa avan, mwen menm tou m ta bay felisite w tou paske ou byen jwe pa w la. Se byen e n ap kontinye. Wi se sa wi. Jis n ap toujou kontinye fè sa paske si nou pa fè sa, Ti Love ap konprann nou. Vrèman. Ebyen fò ta fè yon fason pou n sòti kote nou ye a. Paske si m pa kite nou nan rete, Ti Love ap. Pa enkyete w, m ap jere tout bagay. Pa enkyete w. Talè, talè, m sòti telefòn nan. Alo. A ou pa bezwen enkyete w, m ap jere, m ap jere tout bagay, ok? M ap jere tout bagay, tout sa, tout bagay nòmal pou ou, dakò? Ebyen ok. E Ti Love ki rele m la pou l mande m kòman sa ye. E m kwè w tande sa m di an. Ok, dakò, n ap egare a. Pou li panse se yon bagay serye n ap fè la. Nou pa genlè di kòmsi nou ta pase, se sèl la nou ta pase menm? Se la nou ta pase, men bon la, ti lòt sòti, pa ta W ap fè, w ap desann la epi w ap vini konsa epi chita. Bon, si m te voye w nan lanmè a, w ap pale sou pi gwo tonbe. Paske m konnen w pa t fè sa vre. Paske w konnen m pa t ap fè sa. Wi. Met pye w nan fenèt. Atansyon. Ok. Kenbe m wi. Mwen ale. Lè w konn ap kraze ti love, ou pa konn wè sa tou non. Ann ale, ale, ale. Timoun nan sote nan vant mwen. Kòm Embi te vle m pa te tonbe, m pa panse l ap tonbe. Baby sa fè lontan mwen pa wè w wi cheri, ou te tèlman manke m, m te tèlman anvi wè w cheri. Ou te manke m tou e m te anvi wè w tou. Waw baby ou pa konn kòman sa fè m plezi dèske m wè w jodi a la non. Se vre. Men anfèt cheri kòman w ye menm, kòman w ap viv nan kay la ansanm avèk tonton w lan, kòman aktivite yo ye? M la konsa, m jis poze, m ap pase mizè tou sa. Kòman w ap pase mizè a cheri? Esplike m kòman w ap pase mizè nan kay la. Bon mizè m te konn ap pase. Oh, men m pa kwè w ka ap viv ansanm avèk tonton cheri pou di m w ap pase mizè. Wi, m pase anpil mizè. Men kòman, èske se kou l ap tire w oswa mal viv l ap ba ou akoz de madan marye ke l genyen an? Ok. M ap bwè ansanm avè w. So m pa konnen si se renmen madanm li an pa renmen m. Paske m mèt pa fè yon bagay, toujou ap di m sa m fè l, paske m pa fè l. Epi lè pou m vini, li p ap mande m, poze m kesyon tou sa, epi just ale. Waw! Enben baby, ou konn sa m ap fè? M ap pwopoze w yon bagay. Kisa l ye la? M ta swete w vin viv ansanm avè m wi baby. Ke w kite lakay tonton w lan olye w ap pase mizè. Dayè menm si malgre tan ke m fè andeyò yo m pa janm vini, Men kounye a cheri, m dakò pou m pran responsablite m pou m viv avè w nòmalman. Sa w panse cheri si w vin viv avè m? M pa vle tanpri. M pa dakò. Paske m ka viv ansanm avè w, m prefere rete ansanm avèk tonton m pito. Men baby, yo di m y ap maltrete w. Poukisa w pa vin viv cheri? Men, pou m byen di w, lè avèk madanm li an separe, so m ap viv yon kote, m ap viv yon kote, men m pa gen bezwen de avè l ankò. Se pa gen chanjman pou fèt lakay mwen. Bon, m pa gen pwoblèm ansanm avèk sa w di an baby, paske fanmi rete fanmi. Men m pwomèt ou cheri, m ap jere bagay yo, m ap fè yon fason pou m ka mete tout bagay sou kontwòl, pou m wè kòman mwen menm ansanm avè w kapab dewoule. Sa fè m byen cheri. Pa gen pwoblèm, m ap jere, m ap fè yon fason pou m jere tout bagay yo. Pa gen pwoblèm baby, m poko konn wè w. Dakò cheri. Se bò kote m konnen m pral kwaze a satan sa. Shit! Waw, men kache nou jis de poubèl la men jete kache nou pa sou poubèl ki a. Ou poubèl, kòman ou poubèl la? Sa machin ki dèyè la, ou poubèl? Ou poubèl dèyè a, men jete sa k te nan moun nan. Mwen m te kache mwen kache la wi. Pou mwen m pa kache poukisa? Wi ou ka wè m pou wè kache pa rapò a sa w te fè tou dènyeman an. M te dwe w kòb, kisa m te fè dènyeman? Sa w ap mande m sa w te fè ankò? Sa m te fè w? Ou bliye si w te fè ti lòt ban m randevou lòt bò a? Pa ti lòt bò randevou? Randevou poukisa? W ap mande m randevou poukisa ankò Ebi? Bon, bon, m ap priye Bondye m pa janm kwaze w sou wout mwen epi m ta ye ba w randevou. Randevou poukisa? Je w chèch Ebi. W ap mande m ankò, ou konnen mwen se te ou ki pran tout kou sa yo lòt bò a Ebi? M kite w pran tout kou. M te voye rele w. M te w ap bege kounya, pa vre? Kòm ou tou pale de pitit la, silteplè, silteplè manman m. M pa konn si se ou menm ki te pouse m, m pa konnen. Silvouplè, wè timoun sa, retire l pou mwen. Silvouplè paske pitit la pa. Kisa pou mwen retire l? Ak ki enterè m pa retire l Pitit la pap grandi nan ras moun tankou w. Pap grandi nan ras, men m vle w fè m retire l Aby. Premye san m, se tout sa m vle, tout sa m vle, m pa vle genyen Aby. Pa gen fè m retire l. Ou pa t vle genyen. Ou pa t vle genyen. Pou m malad, ou tande m malad, m fè aksidan, m sou kabann lopital, ou pa janm lonje kou yon jou pou w wè m. M vin ret nan kay la, ou vini pou fè m pase. Ok, se son reyalite kounya la, sa w ta fè m di? Lè m fè sèl sou mwen kounya, m pa t ap gen moun pou netwaye m, se ti, li pa t ap reyalite, li pa reyalite kòman w reyaji. Se kòmsi se yon reyalite, si se yon reyalite, konsa w t ap reyaji tou wi. Men non! Silteplè, m di w pitit la p ap grandi nan ras w. Silteplè, retire l pou mwen. E si w pa vle a, m ap fè w retire l. Ok? Pa gen anyen k ap mwen retire timoun sa nan tèt mwen non, Aby. M di w sa. Jan w vle a, m ap fè w retire l. Manman sanwont. Michel pa kapab Aby, e sa m di w. Ou pa fè figi w. Nan tout nasyon fanm, nan tout fanm ki egziste nan mond lan, genlè ou menm ki pi sanwont. Ou genlè bliye lè m marye ansanm avè w. Sa e de branch rad ou te vin kale, ou te vin lakay la wi. De branch rad, ou konn sa w ap di tande Aby. Gade gwosè bouda w kounya la, ou vin santi w, ou vin santi w twò gra. Ou vin santi w twò gra. M gen pou m tande pase pye w. Lè w chèch la w ap vin retounen. Men se nòmal pou m te gra Aby, se mari m ou ye. Pa lonmen, pa lonmen, pa lonmen koze mari sa nan bouch ou ankò. Si m te mari w kounya la m pa mari w ankò. Non, vòlèz. M gen pou m fè li pase mizè ak timoun sa m genyen nan vant mwen an. Pou m fè l ap soufri nan vant mwen, pou m fè l ap mache dèyè dèyè m. Mwen vin dwe egare a, gade l kache, li te se la mwen te wi. Mwen kay sa se lakay matant mwen ye. Byen vit papa. Ou pa panse twòp. Bonjou. Oh, bonjou. Depi lè te fè m tann apèl ou pa janm rele m pou di m sa k pase. Kijan misyon an pase di m. Bon, bon, m te gentan egzekite tout bagay. E ou pa te rele m pou te di m sa? Men, m pa bezwen rele w pou m te di w sa. Depi devan w, m te gentan kòmanse misyon an. Tout bagay ok. Ou sipoze rele m pou di m sa. Dayè se mwen menm ki te ba w fè yon travay pou mwen. Ebyen, tout bagay ok, m fin egzekite l, m vide l nan lanmè dèyè a, m pa. Epi wap di m depi devan m tout bagay te ok. Devan m te kòmanse ok, dèyè do m m pa konn sa k te pase. Sa k te pase dèyè do w lan, piske se yon misyon ou te ban mwen akonpli pou ou, m fin akonpli l, m vide, m jere vide madam nan dèyè a, apre sa m pa. Non, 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 la e pa mwen menm ki te ba w akonpli. Genlè se misyon pa w li te ye. Paske m panse se mwen menm ki te ba w akonpli yon misyon pou mwen, ou t ap rele m pou te di m jan l te pase. Men madam, kisa, kisa, kisa m te fè ankò? Depi devan m kòmanse egzekite misyon an, ou ban m fè yon bagay pou ou m fin egzekite l. Kisa k genyen? Ou te sipoze rele m pou te di m sa k te pase. Se rele pou m te rele w sèlman, se sa ki pwoblèm pou ou an? Ou te sipoze rele m. Èske sa pa. Se pa mwen menm ki te pou al lakay ou pou m te konn, pou m te al lakay ou pou m te konn sa k te pase. Jiskaprezan e ou k vle vin lakay mwen wi. Kòman sa? Se yon misyon ou ban m fè pou ou, m fin fè l epi m fini. Eksplike m non, kijan bagay la te pase? Di m. Ok, ou te ban m fè yon misyon pou ou, depi devan m te kòmanse l, epi pandan ou ale, m fin egzekite madam nan, m vide l nan lanmè a, epi m fini. Ou si de sa ou di a? Wi. Vrèman, ou si de sa ou di m nan? Wi madam nan. Ou tèlman kontan misyon an, menm nan solèy la, sot nan solèy la madam. Ebyen ok. Pa gen pwoblèm. Ok. Pa gen. Se sou pran la m t ap pran la tou. Sa k pase? Paske lòt fwa m tèlman wè demwazèl la e kache m kache men m pa wè l. Kounye a ou di m konsa ou egzekite l, ou fè grimas ou ansanm avè l. Ou wè madam nan? Wi m wè l lòt fwa. Kèt! Misyon enposib. Ebyen kounye a pou m byen di w, ou gen tout dwa w pou fè sa w vle fè ansanm avè l. Paske mwen menm, i gentan wè se mwen menm ki te ba w misyon. Ebyen dakò. Kounye a, m a wè sa w ap fè ansanm avè l. Dakò madam, m ap regle sa. Dakò? Dakò. Kèt men kounye a, pou jan m ap byen pase ak fi sa la. Pou manzè vle pou m ta touye l pou li. E lè m fin touye l pou li la? E mwen menm kòman m ap kanpe? Ti bouda l tou chèch, m pa ka ranplase li nan plas fanm nan. E si manzè pèsiste m twòp, li ka pase nan plas manzè wi. Si li pa ban m vag mwen, on fanm m ap byen poulòp avè l kounye a li vle pou m touye l. Mesye! Ok, si li pa poze sa e li k ap wè. Sa gen w konsa? Bon cheri, pwoblèm ki genyen, se paske lespri m poko janm anpè pa rapò a sa k te pase lotefwa. Ou panse a bagay sa toujou pou sa w te fè m tou dènyèman la? Se pa panse m ap panse ak li. Maten an m rankontre avèk madanm nan, li refè m repwòch de sa k te pase a. Bagay la rive m, li pa ban m pwoblèm. M wè kòmsi bagay la ap ba w pwoblèm plis pase m wi. Ban m di w bebe. Men se mwen menm ki te gen misyon pou m te akonpli pou madam nan. Maten an l fè m repwòch de sa k te pase a e l mande pou m kontinye avèk sa. Li pa ka pa ban m pwoblèm. Wi. Kòman m ap santi m pou m wè se mwen menm ki pral retire lavi w? E aprè, kòman m pral santi m? Sa w ladan l tou? Oh. Ah, sa vle di, jiskaprezan ou pa janm konprann sa k te pase a? Ou pa janm gen yon ide de sa? Dayè ou gen plis may ke, ou gen plis may ke Tilove. Tilove se yon timoun li ye, ou pa konprann sa? Kòmsi ou pa ka ekate w de Tilove? Bon okontrè, olye se mwen menm ki ekate m de Tilove, okontrè se ou menm m ap entèdi pale avèk èl. Wi, se meyè solisyon an pou mwen. Kòman sa? Ou bliye si m gen yon pitit nan vant mwen pou Èbi? Sa vle di ou pi renmen vi pitit lan ke vi pa w? Wi. Ban m di w, èske si w mouri, èske si w mouri, w ap ka sove pitit lan? Reponn kesyon an, èske si w mouri ou ka sove pitit ki nan vant ou an? Mèsi, m pap m pap fè anyen. Kòman pou m kite? Genlè m pa konn sa w ap di a non. M plis kwè se ou k pa konprann. Sa vle di ou poko konprann mwen? Se mwen menm ki pi renmen vi w ke ou menm? Dayè, se vi pa w an premye. E si w gen lavi, w ap ka sove vi pitit ou an. Men wi, m konnen sa. Wi, ebyen. Epi, Ebi gentan papa timoun nan deja, m pa ka, ou pa ka entèdi m pale ak Ebi. Kouman w pral fè entèdi m pale ak Ebi la? W ap pran swen timoun nan pou mwen? Sa vle di. W ap ba l tout sa l gen bezwen? Jiskaprezan ou prè pou w mouri pou Ebi? Pou nou gentan antre nan yon lòt pawòl la. Se sa. Epi ou konn sa w fè pou mwen la? Elwanye de Ti Love olye de sa, tande. Se sa k meyè solisyon pou ou? Wi. Oh! Enben, sa m wè a e pa sa. Genlè m nan dòmi. Oh! Sa se pa madan Èbi. Sa se siman ke se zanmi l yo ki vini bay, k ap bay konsèy la. Men èske patnè w la ki ba w ide a, ki fè travèse de wou a, èske misye se pa sou movèz kondisyon ou yon bon kondisyon? Sa w ap di konsa menm? Se patnè m wi menn, kolòn mwen, zantray mwen wi frè. Bon, m konnen se zantray ou, men parapò ansanm avèk relasyon m gen an, paske ou konnen mwen m se yon moun ki respekte moun. E se pa premye fwa jan de bagay sa yo ap rive. Men, fò w ta veye pi pridan wi. Ou kwè se pa vle misye vle pran madanm ou ki fè l fè w pase plan sa frè m? Monchè, nèg sa se frè m wi. Ou konn tande de frè, i pa wè, sa difisil. Yo, misye tèlman bon patnè m frè. Lè m ap marye, misye ban m pil konsèy e kounye a m vin wè se konsèy zanmi sa k te bon. Monchè. Yo patizan ban m nimewo paske jan kounye a la n ap pale, n ap pran randevou, met nimewo pou mwen, n ap pran randevou pou nou ka pale. Bon, pa gen pwoblèm. Bon men. Monchè m kontan anpil, m kontan wè w. Men fò w veye de pre wi frè m. Yo ok frè m. Non bagay sa pa ka kenbe, pa ka kenbe pou lontan. Oh! Mezanmi. Fò m fè Èbi konn bagay sa. Wi, wi, alo bòs Èbi. Ah, monchè, se pa bagay sa n ap pale la non, on lòt bagay. Monchè, m pa ka konn si se nan dòmi m oswa je klè, sa m wè a, fòk ou ta vin wè, m pa ka kenbe pou kont mwen. Monchè vini pou ta vini pase mwen madanm ou m wè la e m gen lenpresyon moun ou t ap esplike m ki te ba w plan si se pa li menm bon m pa konn kiyès ankò se vini pou ta vini pou ta konfime. Kisa? Ki kote ou wè yo menm? Monchè mwen pi ba pi ba kote ou te premye rete a wi. Pa gen pwoblèm m ap tann ou la. Pa gen pwoblèm. Fò w ta fè vit wi. Pa gen pwoblèm non. Yo! Oh! Monchè, sa gen la, kot, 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 monchè, m ap montre w yo, antoulèka mwen menm m pa t rete e pa mete m nan zen. Sèl bagay, apre sa w a ban m nouvèl tout sa k tonbe. Parèt la, w ap pran yo, ou wè yo, depi w a di sa k tonbe, mwen menm m pa rete non, m pa rete non frè m. N a gentan pale, m pa rete non.